San nou pa menm vle griyen dan n. Mikaben ke nou wè ki tonbe a, nan gwo konsè sa ke misye t ap fè avèk mesye Carimi yo, ke mwen konplimante, ki fè bèl bagay sa pou Ayiti. Misye se yon nèg ki gen kouzen l ke yo kidnape depi 3 jou. Misye pa dòmi, misye strese. Kouzen sa a se tankou frè l li ye, ki batize pitit li, ki batize maryaj li. Mikaben pa t an eta ditou pou l te monte stage la. E se pou sa mwen vle ke nou konnen la a, fò nou voye yon mesaj pou nou di, Mika mouri. Mika mouri nan pye travay li. Misye mouri son podyòm. Misye mouri nan pye travay li pou nou, pou Ayiti, a drapo l sou kou l. Pou nou fè l plezi, silvouplè, n ap mande tanpri, libere kouzen an ki nan men kidnapè yo, silvouplè. Se sa sèlman ke m ta renmen ke nou tout fè mesaj sa pase. Misye rele Frédéric Dupoux. Misye se yon fotograf li ye. Misye nan men nèg yo, Mika fè 3 jou li pa dòmi, Mika te strese amò, se frè Mika k ap negosye kidnaping nan. M ap mande medya yo silvouplè pase sa, pase mesaj sa pou nou. Sa m gen pou m di nou men menm, Ti Joe, nou gaspiye enèji nou